Bon, pandan m ap mache konsa, nan lari a, m gon grangou ki bare m, m wè bèl vyann, e m wè manje, ebyen bouch mwen kòmanse koule dlo. Kounye a la m di, a, ban m kanpe devan machann nan la, mwen mande l konbyen m kapab achte yon anbègè. Ebyen, li fè m konprann, 150 peso, m di ok, pa gen danje, pase grangou a nan dèyè m, fòk mwen manje. Ebyen, vrèman vre, bouch m ap koule dlo, epi m ap gade dam nan k ap prepare manje pou m manje. Premyèman, dam nan pral mete tomat. So, dam nan ap prepare bagay yo, ou kapab wè la, li gentan mete pen pou kapab, m pral manje. Pase grangou pa nan rans. So, lè grangou ba ou deyò, ou oblije pran l jan li ye a, nan lari. Wè, dam nan ap mete, pral mete tomat, wè l. M ap obsève, m ap swiv. Kisa m pral manje a, ou konprann, pase e konsa bagay yo ye. M wè l gen ze, li pral mete ze, li mete disèl, li fin mete disèl, li pran ze a kounye a la, li mete sou vyann nan. Li mete sou vyann nan, ebyen, tout pral fon sèl kounye a la. Antouka, dam nan fini prepare l pou mwen, epi li lonje l ban m pou m ale. Kout dan!